Vini nou tande! Nan videyo sa m ap prezante nou 3 fason nou ka fè yon fanm ere san lajan. Avan n kòmanse, abone ak chanèl YouTube lan e aktive klòch notifikasyon an. Se pa tout fanm ki renmen lajan. Jan yo toujou di l, nan tout règ gen eksepsyon. Gen fanm depi yo wè lajan yo gen kè plen. Gen fanm lajan rann yo mal alèz. E 70 pousan fanm ayisyèn yo pa renmen lajan. Sa nou dwe konprann nan entwo nou sot tande la, 95 pousan sa k di ladan l yo e manti. E ou menm k ap gad videyo sa ou gentan di misye pèdi tèt li. Se pou m montre nou 99 pousan popilasyon an kwè se lajan ki fè bonè. Premye fason ou ka fè yon fanm ere san lajan, se bat pou toujou itil li nan moman li plis bezwen èd yo. Gen de sèvis ou rann yon moun, se tankou w lonje yon chèk 10 000 dola ameriken ba li. Pa egzanp, li p ap travay ou fè kontak yo mete l nan yon travay. Fanm sa ap ere ansanm avè w. Dezyèm fason ou ka fè yon fanm ere san lajan, se viv laj avè l. Si w gen byen sou non w, si w gen tè sou non w, mete l sou non fanm nan. L ap ere ansanm avè w. Si nou vle m lage twazyèm teknik lan, lage dife nan kòmantè a.